Shalom, shalom. Mèsi Seyè, mèsi Seyè. Nou beni non Bondye, nou egzalte non Bondye. Nou ba l glwa, nou di Bondye mèsi ki fè nou ansanm avèk ou nan Gaspoetry, kote ke nou te pale avè w sijè de 3 jou de priyè nan fen mwa a. Byeneme, pou ou menm ki pa t pran sa o serye, nou te menm pale avè w de tè ke nou menm nou tyen aske ou pran ou kenbe nan men w. Byeneme, pou ou menm ke ki te patisipe nan 3 jou de priyè, nou te pale w de yon tè ke Bondye te mande nou pou nou te pran. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Poutèt sa, maten an, chè Senyè, nou vin devan w. Paske w te mande nou pou nou fè, pou nou rele pèp lan, pou nou rele nasyon an nan 3 jou de priyè. Ou te mande nou, chè Senyè, pou nou te rele tout moun nan 3 jou de priyè. Paske w te di 3 jou de priyè sa a, chè Senyè, se yon 3 jou de priyè kote ke ou bezwen nou menm nou vin devan w nan lapriyè, paske ou pral fè peyi nou gras. Men, chè Senyè, ou eksplike nou ke gen anpil bagay ke byeneme Bondye di ke l pral fè. Bondye di ke li pral retounen pèp la, pèp ayisyen an lakay li, paske ou wè kòman ke lòt nasyon meprize nou. Bondye pwomèt nou ke li menm pou l retounen nou lakay nou, pou l retounen tout pèp sa lakay li. Non sèlman Bondye chwazi pou l retounen pèp la lakay li, byeneme, men Bondye li menm l ap fè Ayiti gras. Men kijan Bondye pral fè Ayiti gras? Bondye di ke se moun ki sèvi l yo plis l ap kite sou peyi an. Pa 3 jou de jèn sa a nou te chwazi an, gen plizyè bagay ke nou menm nou pratike, ke ou menm ou ka pa okouran de yo, e ou ka pa ba yo valè. Men kite m di w, li enpòtan, byeneme, pou sèvi avèk lwil sent. Ou konprann? Premyèman, ou menm ki tonbe sou videyo a, w ap pran lwil sent ou, w ap wen kò w. W ap wen kò w, ou konprann? W ap wen kò w, w ap mete Jezi nan ou menm, w ap sanntifye kò w, mèsi Senyè. Sanntifye kò w avèk le sang de Jésus. Ke lwil sa, li senbolize le sang, li senbolize viktwa. Li senbolize, w ap mete lwil anba pla pye w, byeneme. Paske ou bezwen pye w se yon pye ki beni. W ap mete lwil nan men w, byeneme. Paske ou bezwen men w se yon men ki beni. Tout sa w manyen a men w pou l kapab gen siksè. Ou bezwen prezans Bondye nan lavi w. W ap mete lwil, byeneme, sou tout kò w, lestomak ou. Afin ke pou Bondye nan amou li kapab touche nou. Pou Bondye nan lamou li mete l nan zòrèy ou. Pou nou kapab tande l. Paske, byeneme, lè Bondye ap fè gras, l ap fè gras avèk moun k ap tande l. Lè Bondye ap fè gras, l ap fè gras avèk moun ki la pou li. Lè Bondye ap fè gras, l ap fè gras avèk moun ki konprann sa k ap fèt. Se poutèt sa, byeneme, nou te pale w de tè. Nou te di w konsa ke tè sa a w ap gade a la, li gen lwil sent andedan l. Sa fè konbyen mwa depi Bondye te fè m pran lwil tè sa a, kenbe nan men mwen, ansanm avèk drapo sa a ke m te òdè. Bondye te mande mwen pou m priye pou peyi an. Men m pa t ka konprann poukisa. Men Bondye nan priyè, Bondye te ouvè zye mwen, li te di Melda w ap priye afin ke pou Bondye kapab antre nan kè kèlkanswa moun ke li menm li mete sou pouvwa. Byeneme, lòske w se kretyen, ou pa fè manifestasyon kont prezidan, ou pa fè, lè w wè tout moun pral fè manifestasyon, ou pa nan manifestasyon. Kretyen ou vote. Lòske yo pral mete yon pouvwa, yon prezidan yon nasyon kanpe, ou al vote. Paske vòt ou se vwa w. Pa koute moun ki di w kretyen pa vote. Si w pa vote, nenpòt moun pral pran pouvwa. Lè w fin vote, ou chwazi yon moun ki gen valè, ou chwazi yon moun ki gen lakrent pou Bondye, ou chwazi yon moun ki konprann Bondye, ou mete l nan pouvwa, kounye a w rete nan lapriyè. Paske Bondye li menm, lòske wa a monte, kè li nan men Bondye. Yon prezidan pa ka pran desizyon san Bondye. Le fak ke l chwazi pou l yon prezidan, Bondye gentan pran kontwòl tout bagay, byeneme. Se poutèt sa nou gen tè nou, tè nou ki senbolize viktwa nou. Kèlkeswa peyi ou ye, kèlkeswa kote ou ye, tè sa li senbolize viktwa w. Viktwa w, sa se tè Ayiti, ou pran l sou non tè Ayiti. Thank you Jesus. Mèsi Senyè dèske nou gen tè Ayiti bò kote nou. Tè sa li senbolize tè Ayiti. Ou vin konkè tè sa a pou pitit pitit ou yo, pitit pitit Jakòb yo, pitit pitit Zayenn yo ki nan detrès. Ou konkè tè sa a, kèlkeswa kote ou ye, nan kèlkeswa peyi ou ye, se pou w aprann share live lan. Let me, bon, m wè kijan m ka share live lan, byeneme. Paske m pa fò, mwen menm nou konnen mwen menm, social media, se pa jodi a m nan social media, men m vini chak tan Bondye di m yon bagay. Ou konprann, chak tan Bondye mande m fè yon bagay, you know, m vini, men se pou yon bagay ke vrèman enterese ladan l. M se yon moun ki renmen Bondye, mwen m ap sèvi Bondye, mwen menm pou m al nan syèl. Konprann, se te vizyon, se te plan. Men Bondye nan amou li, alelouya, Jezi vini pou l rachte nanm nou nan lajwa. Share live lan pou nou, byeneme. Oh, alelouya, thank you, Jesus. M ka santi prezans Bondye la, alelouya. Oh, mèsi Seyè, si ou pase sou paj lan, nan lè sa, nan minit sa. Glory to God. Let me tell you something, God have something special for you. Bondye gon bagay enpòtan pou ou, byeneme, nan lè sa. Paske m just vin live, m pa t ap vini live, m pa renmen sa. Nou di Bondye mèsi, byeneme. Byeneme, share live lan. Pa bliye ke nou vin eksplike w plizyè bagay pou ou menm ki pa gen lwil sent ou. Lòske w se kretyen, ou dwe gen lwil sent lakay ou, byeneme. Paske anpil fwa enemi an frape nou. Anpil fwa enemi an atake nou, paske nou pa pran Bondye o serye. Kite m di w, Bondye reyèl, li fidèl e li vrè. Sa k fè w wè anpil bagay ap pase nan lavi nou, se paske lavi nou pa an lòd avèk Bondye. Lòske lavi w an lòd, kite m di w, ènmi an wè w, men se pou l respekte sa l wè a. Byeneme, nan Ezayi 57, Bondye eksplike, li di poukisa n ap pase tout mizè sa a. Bondye di sa k fè n ap pase tout mizè sa yo, se paske nou menm nou pa pran Bondye o serye. Bondye di sa k fè n ap pase tout mizè sa yo, se paske nou pa respekte li. Nou p ap sèvi Bondye fidèl la. Nou p ap sèvi Bondye reyèl la. Nou se yon bann ipokrit. Nou konprann, nou pran plèzi nou nan fè sa ki mal. Nou pran plèzi nou nan tiye moun. Nou pran plèzi nou sèvi dyab. Nou toujou panse ke se dyab k ap fè pou nou. Pa bliye, pa bliye share live lan. Ou menm ke ki tonbe sou paj lan. Bondye vle beni w. Byeneme, nan Ezayi 57, Bondye di konsa ke se ri n ap ri. Nou di, o, o, kisa Bondye ap fè? O, byeneme, byen Bondye di se zidòl n ap sèvi. Nou koz inosan yo mouri. Nou koz moun k ap chèche m yo pase mal. Nou pran plèzi nou nan fè sa ki mal. Nou pran plèzi nou nan fè mechanste. Bondye di konsa se dlo n ap sèvi, se rivyè n ap sèvi. Nou pa gen lapè, nou pa gen kè kontan, paske kò nou pa gen kote ankò pou l pran desepsyon. Byeneme, pa bliye, pran lwil sent ou, pase lwil sent lan anba pye w, pase nou pral pran sentsèn nou ansanm, nou pral manje ansanm, plis tout se son de bagay ke mwen menm mwen fè lè w tande 3 jou de jèn, ke ou menm ki kretyen, ki pa janm nan seremoni sentsèn, mwen bezwen ankouraje w, se sa k w bezwen sèvi Bondye apa. Bezwen ankouraje w, ou sipoze gen sentsèn ou lakay ou. Ou konprann? Sa se lwil mwen, wè, sa se boutèy lwil mwen ki toujou sou devan ofis mwen, tankou lè m chita, wè, ke m pral nan nèt lan, m toujou make sure ke, you know, m mete Bondye vizite mwen, thank you Jesus, you know, m pa vin nan nèt la tankou moun yo jwenn. Non, m pa yon moun yo jwenn, m se yon sèvant Bondye, m se yon moun espirityèl. Sa se lwil sent mwen, ou ka wè ti boutèy mwen, you know, ke mwen menm pèsonèlman mwen genyen ni. M ap montre nou kèlke bagay ke mwen menm mwen itilize. You know, sa se, you know, sentsèn mwen. You know, men ni. You know, sa se, you know, se pen mwen ki andedan, byeneme. Nou pral pran sentsèn ansanm, tou mete youn deyò. Sa se yon lòt lwil espesyal ki toujou la. Sa se yon lòt lwil beni li ye. Li toujou sou pen beni an. Byeneme, 3 jou de jèn, n ap priye pou Bondye kapab fè. You know, sa se, m konn limen sa yo, gen de lè lè m ap priye, m konn limen 7 zye de Letènèl. Ou konprann? Sa se son de bagay ke mwen itilize lè m ap chèche Bondye. Ou konprann? M konn limen 7 ti balèn ladan ni. Mwen kache yon kote pou m priye. Chak fwa mwen fè yon bagay ke m pa dwe fè. Chak fwa mwen di yon bagay ke m pa dwe di. Men Sovè m nan dirije m. Se li menm k ap fè mwen gras. Ok, byeneme, m konn vouzan diven sa. Sa se diven sa pastè mwen, lè m te nan legliz ayisyen, pastè m te montre m. Ou wè li, m pa menm itilize yo vrèman. Men vrèman, lè m ap fè seremoni sentsèn, le pli souvan mwen toujou itilize dlo. Mwen gen yon gwo bagay dlo la. Mwen toujou itilize dlo. Men sa se kòp sentsèn mwen ki tou la. Mete l prè pou travay Bondye. Son de bagay ke nou menm, nou itilize, nou vle share yo ansanm avèk ou, son fason ou menm ki kretyen pou ka konprann. Lè w son moun espirityèl, ou dwe konprann kisa Bondye ap fè. Lwil sent son bagay ki trè enpòtan pou lavi kretyen, konprann? Yon kretyen ou pa ka san ou pa gen lwil sent lakay ou. Lè w ap sòti ou mete lwil sent ou sou ou, paske fò w santi something. Bondye di konsa se pou gon bon sant nan nen li. Konprann? Se tankou w ka wè drapo sa se Bondye ki te pale avè mwen dè kèlke mwa, you know, maybe prèske ane menm. Paske m fè plizyè videyo avè w toujou wè l mare tèt mwen. Kote ke Bondye li menm, e li te mande nou pou nou gen drapo ayisyen avè nou. Tankou w kapab wè wouj lan, ke 3 jou de jèn sa li fèt avèk wouj sèlman. Konprann? Paske se Bondye menm ki te mande mwen, selon Ezayi 63, pou m abiye tout de wouj, m ap selebre. Paske 3 jou de jèn sa se pou Ayiti menm li ye. Anpil nan nou ki malad, nou pa konnen kòman Jezi se dlo. Dlo se lavi. Konprann? Pran yon boutèy dlo, achte yon boutèy dlo, pran yon ti sachè dlo. Konprann? Priye sou li, priye sou li, priye sou li. Di Jezi rantre ladan l, rantre ladan l, ban m lavi. Ban m lavi ankò, paske ou se dlo. Li di fanm nan m se dlo ki bay lavi. Nenpòt moun ki bwè m p ap janm swaf. Moun ki malad, paske Jezi gentan fè tout pou nou. A la kwa tout est accompli. Jezi mouri su lakwa pou mwen menm avè w kapab gen lavi. Sèl sa w bezwen byeneme se fè Bondye konfyans. Byeneme 3 jou de priyè, nou p ap rete anpil. 3 jou de priyè, tankou w ka wè, 3 jou de priyè sa, se 3 jou de priyè ke Jezi li menm, li mande nou pou nou te pran tè bò lakay nou, ale kote ki gen zèb, paske anpil nan nou pa janm mache sou tè. Byeneme, li enpòtan lè w antre nan yon siti pou w retire sandal nan pye w pou w mache sou tè a. Aprann sa, si w pa t konn fè l, mwen menm m pa t konnen anyen. Se Holy Spirit ki kòmanse ap ouvè zye mwen, paske lè Bondye te pale m pou m te pran tè a, m pa t menm konn kijan m pran tè a, paske mwen menm m toujou sou kikit mwen, tankou nou konnen. Mwen menm son, m renmen sa. Ou konprann, m toujou di sa, m p ap kache sa. Mwen son moun ki renmen tèt mwen. Son moun ki selfish, m renmen tèt mwen, m renmen bèl, m renmen lapè. You know, men se Bondye ki chwazi m. Se sa k fè m toujou di nou, m son pastè pa lagras. Paske se gras, I cannot do it without God, byeneme. M pa ka fè l san Jezi. San Jezi, m pa kapab fè l. Mèsi, Senyè. Li di nan Ezayi 57, se sa l te ban mwen. Li di ki rezon ki fè ke li pran desizyon, se paske nou te aji mal. Se paske se dyab n ap sèvi. Nou pran vye bwa yo, ou konprann, ki pa gen lavi. Nou fè manje avèk yo. Nou fè chabon avèk yo. Nou boule dife avè yo. Nou chase mayengwen avèk lafimen yo. Lè fini nou pran yo ankò, n ap sèvi yo. Nou di bwa sa yo, se Bondye nou yo ye. N al nan dlo, n al nan rivyè, nou konsakre pitit nou yo a dyab. Bondye di enough, enough. Bondye di, oh, nou pa konnen li. Nou di konsa se boukman ki te ba nou delivrans. Nou di se bouk san boukman ki te ba nou independence. Enben, jodi a, gade eta endepandan nou an. Sendomeng ap bat nou. Yo bat konsila Sendomeng nan. Ou wè yo nan nèt la, y ap plenyen. Di, oh wi, sa k fè yo te pran nou, se paske no yo bat nou. An nou di bagay la klè, yo bat konsila nou Sendomeng nan. Nan tout peyi y ap wonfle nou. Nan tout peyi y ap fè nou abi. Men Sendomeng fè nou plis abi. Letènèl wè kri pèp lan. Menm jan pèp Moyiz lan an Izrayèl. Lòske pèp la te antre an Ejip, pèp la t ap kriye devan Letènèl. Yo te di yo pa kapab ankò paske sa k ap pase yo pa nòmal. Byeneme, ènmi an chwazi pou l dewobe nou e tiye, gòje nou e tiye nou. Men Jezi vle ba nou lavi. Byeneme, Bondye pran desizyon pou l ede pèp ayisyen. Bondye pran desizyon pou l fè pèp ayisyen an gras. Bondye pran desizyon pou l beni pèp ayisyen an. Byeneme, nou pa kapab rete san ke nou pa pran pozisyon nou pou Bondye. Bondye di nou fè twòp bagay mal sou peyi an. Se sa k fè pitit inosan yo ap mouri. Paske chèf nou yo se mechan yo ye. Chèf nou yo, yo nan konplo. Chèf nou yo pa ka wè soufrans peyi a. Kite m di w, si kè yon wa pa nan men Bondye, li p ap fè anyen, li pa ka fè anyen. Byeneme, li pa ka wè pèp lan. Se poutèt sa, 3 jou de jèn sa, se yon 3 jou de jèn kote ke m priye, mande Bondye pou l fè Ayiti gras. Men kijan Bondye pral fè Ayiti gras? Kèlkelanswa moun nan, byeneme, ki antre nan peyi an. Bondye ta pase sou tè nan dènye tan an, nou wè ke gen anpil mouvman k ap fèt. Men nou mande Bondye pou l rantre nan kè moun sa a. Pou l antre anndan kè moun sa a, fwa sa a, byeneme, se pou Ayiti, belong to Haiti. Se pou Ayiti dedikase avèk pèp ayisyen. O, ènmi nou yo p ap vin manje rezen nou yo ankò. Jodi an Ayiti, gen katye kiben, gen katye koreya, gen katye China, pa gen katye ayisyen. Ayisyen pa gon katye. Gen katye dominiken. Gen tout katye nan Ayiti, vil ki an Ayiti, lòt nasyon gentan plante yo. Lòt nasyon gentan chita. Nou mande Bondye pou Bondye ranje, kèlswa prezidan ki monte an, pou prezidan kapab, paske se vwa nou ki pou nou pale. N ap claim sa nou bezwen pou peyi nou. Nou bezwen pou lang peyi nou an respekte. Nou bezwen pou lang kreyòl la rekonèt sou peyi Dayiti. Kèlswa prezidan k monte an, pou Bondye sèvi avèk kè li, pou l ba nou yon lang. E pwofetize n ap pwofetize, wi byeneme. N ap pwofetize sa nou bezwen sou peyi nou. N ap fè Bondye konnen nan 3 jou de jèn sa a, tè nou nou te pran, nou konte an. N ap fè Bondye konnen kisa nou bezwen. Nou bezwen pou kreyòl se lang ofisyèl de la République d'Haïti. Nou bezwen lang sa a rekonèt. Nou bezwen pou tout lang yo, tout liv nou yo, tout afè nou, pou nou gon prezidan ki sousye de peyi a, on prezidan ki kè de peyi a, on prezidan kè l fè l mal, on prezidan k ap fight pou sèlman Ayiti, menm jan prezidan Amerika yo fight sèlman pou peyi yo, prezidan Kore a, e Putin ap fight li menm pou peyi Kore a, China kanpe l ap defann, bezwen Ayiti gon prezidan pou defann Ayiti, ou konprann, pou Ayisyen pa pede drive, pou nou gen lwa ki pase nan peyi nou, menm jan Sendomeng di se pou nou peye 400 konbyen dola pou nou achte yon viza Sendomeng, se pou Ayiti gen lwa tou, se Dominiken pa ka ap antre an Ayiti san lwa, ou konprann, se bagay sa nou vin claim, nou pa vin goumen avèk gouvèneman nou nan lèt la, nou pa vin pale gouvèneman mal, nou pa vin di nou vle gouvèneman sa, nou pa vle gouvèneman sa, o men ki moun nou vle, menm jan nou te fè nan sonje sa nou te fè, nou fè konbyen manifestasyon kretyen pran lari ansanm avèk pastè ayisyen, nou pa ka bliye mechanste sa yo, pèsekisyon dèyè Jovenel Moïse, yo di Jovenel Moïse te siyen sesi, li te siyen sela, Jovenel Moïse ta pral fè timoun, jodi a pwostitiye pran peyi a, kote pastè sa yo ki te twouve Jovenel Moïse ta pral fè pwostitisyon, non pou montre se mechan yo ye, ou menm se sak fè w menm k ap mache nan legliz malfetè sa yo, ou bezwen reveye w pou reyalize jodi a se konsekans peche w ki mete w kote w ye a la. Nou pa vin la pou n ap vin pale gouvèneman mal, pou n ap pale, men n ap mande yon gouvèneman ki sousye, yon gouvèneman k ap pote jistis sou peyi Dayiti, yon gouvèneman k ap panse avèk peyi Dayiti. Se jan de bagay sa yo nou vin priye nou menm. Nou pa vin priye e pale peyi mal, pale prezidan mal, pale gouvèneman mal. Non, nou pa kap nan bagay sa yo, nou se kretyen. Ou konprann? Nou vin priye pou tout gwoup gang sa yo, afin ke gon prezidan ki vini pou kapab kreye yon enstitisyon pou gwoup gang sa yo. Ou konprann? Afin ke pou yo menm, pou yo kapab konnen valè yo. Paske avan yè m te tande Lanmò 100 jou t ap eksplike kote ke l te fè yon kidnapin, jan moun yo te renmen l, jan moun yo t ap pale avè l, moun yo t ap priye pou li, moun yo fè l tounen sipèsta. Li di mezanmi, l ta konvèti. Oh mezanmi, sa montre w yo gon lanmou nan kè yo. Sa montre w lanmou conquer tout bagay. Si nou menm n ap priye pou yo, nou renmen yo, nou gon gouvèneman k ap panse avè yo, kreye yon enstitisyon pou yo, kreye centre d'éducation pou yo, pou y al aprann metye, pou y al travay, pou yo kapab nan peyi yo, pou yo fonksyone, pou yo bagay, epi li gen pastè ki priye pou yo, retire tout vye espri kriminèl ki te nan tèt yo, espri dyab ki te antre nan tèt yo, espri mechan, paske m te eksplike w ke Bondye te montre mwen sou Pòtoprens gen yon window ki ouvè, li di m window sa se yon window espirityèl, kote ke ou ka kominike avèk espri, li di konsa se la Ayisyen yo, anpil Ayisyen sou peyi a, se la yo kominike avèk dyab. Bondye vle chanje tout bagay. Se jan de priyè sa yo nou vin fè. Nou vin mande Bondye pou l antre nan kè wa nou yo. Nou vin mande Bondye pou l antre nan kè prezidan nou. Nou vin mande Bondye pou l antre nan kè prezidan ameriken an. Bondye te pale avè nou, li di nou konsa ki gen 3 peyi k ap pèsekite Ayiti. Men gen youn ladan yo li pi cho dèyè bann nan. Nan ti tan ki pa twò kout nou pral tande. egzekisyon, lanmò, e m pa konnen sa l ye pou byen di w. Bondye di konsa gon gwo gwo chèf youn nan peyi sa yo ke li revele avè mwen ki pral mouri. Li di m gwo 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 tonton chèf sa a, se li menm ki fè peyi an plis nan konplo pou Ayiti pa avanse. Paske li di konsa, Bondye te fè m tande vwa l. Li di li menm toutotan l vivan, Ayiti pa gen dwa janm pase devan l. M te tande vwa li, Bondye fè m tande sa l di an. Bondye, an menm tan nou toujou eksplike w, nou di w ke nou menm nou fè Sentsèn. Konprann? Ou gen dwa fè l avèk diven, nou te montre w diven an. Ya, sa se pastè mwen ki te montre mwen depi lè m te nan legliz ayisyen, bagay lontan de sela, men mwen menm le pli souvan mwen itilize dlo. Nou pral pran sentsèn avèk dlo. E lè n ap fè sentsèn nou toujou li Matye 26 lan. Nou pa bezwen li l pou ou, men ou menm ou gen dwa gade li. Matye 26 lan, li pale de seremoni sentsèn sa a ke Jezi li menm li te fè. Nou menm nou toujou li li nan kè nou paske nou konnen l pa kè. Nou li li, nou pale ak Bondye, nou di ke nan lanwi ke li te livre an, ke li te pran dlo a, dlo a ki te san li k ap bay pou nou, e chak fwa nou bwè san sa a, nou kreye yon memori nan lespri nou, se sa Sentsèn fè, se yon memori ke nou bwè san Jezi nan kò nou, kounye a la nou vin fè yon sèl avèk pastè nou, nou vin fè yon sèl avèk legliz nou, nou vin fè yon sèl avèk gwoup ke ou menm ou kreye lakay ou a, nou vin fè yon sèl avèk kongregasyon ke ou kreye a, ti gwoup moun ke ki ansanm avè w k ap priye. Byeneme, kite m di w, se pa moman pou n ap mache legliz fè epav. Se yon moman kounye a la, li mèt se 10 moun, mete tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye, pou nou lave kè nou. Bondye pale nan bouch li, di konsa, lave kè nou non, paske kè nou plen fatra, kè nou plen mechanste, kè nou plen ògèy, pride, ipokrizi. Se jan de bagay sa yo nou bezwen retire nan kò nou, pou nou ka gen vrè lanmou, pou Jezi kapab vin abite nan nou menm. Pou nou gen vrè lanmou, pou nou kapab ede frè nou, ede sè nou, pou nou pa pale yo mal, pou nou pa fè zen sou yo, pou nou pa fè tripòt, e tripotaj. Tipil tipil. Ou konprann byeneme, ke se konsa nou fè li, ke pa bliye bi priyè a, se pou Bondye kapab kenbe Ayiti, se Bondye kapab antre nan tèt kèlkanswa moun yo pral mete sou pouvwa a, afen ke pou peyi nou, lang peyi nou kapab respekte. Nou mande Bondye pou l fè nou favè, pou Ayiti se yon peyi kote ke pa prè de 4 lang ka pale ladan li, lang kreyòl la va vin lang ofisyèl. Men depi nan beginning ke Bondye va antre vre, nou mande pou Bondye pou voye dèzòm pou vin fè petisyon pou jan de bagay sa yo, pou vin fight, pou vin defann dwa nou. Si gen kèk sèvant, sèvitè Bondye ou menm ki chwazi pou antre nan politik, ou gen dwa fight pou sa sèlman, pou ke mete dwa lang peyi li kanpe nan lekòl. Paske edikasyon lekòl an Ayiti pa bon. Ou konprann, nou bezwen des femmes de Dieu, des hommes de Dieu pou Bondye plase yo nan edikasyon nasyonal, epi kounye a pou gen de ki fa nou fè de petisyon, nou fight pou ke nou konstitisyon ki ka pral vini an, pou ke peyi an kapab pale plizyè lang, depi nan klas prikè, depi laj 0, l ap aprann anglè, espanyòl, fransè, epi kreyòl la li menm se li ki lang prensipal la, kote tout lang sa yo tradui nan lang kreyòl la, kite m di w mwen garanti nou, nan 5 an, prèske tout paran ap pale kreyòl, fransè, anglè, menm lè yo pa al lekòl. Nan 10 an, nou ka gen nenpòt 40 pousan moun nan peyi a ki gentan pale kreyòl, anglè, fransè. Nan 20 an, swa 90 pousan Ayisyen ap pale kreyòl, fransè, anglè, espanyòl. Nan 20 an, kite m di w tout peyi ap pale 4 lang. Nan 20 an, pou rive 40 an, tout peyi ap pale 4 lang. Kreyòl se lang ofisyèl de la Repiblik Dayiti, men depi nan prikè, timoun nan pran 3 kredi sa. Donk tou jiskaske l gradye. Ou konprann? E sa vle di ke fransè, anglè, espanyòl. Anglè, fransè, espanyòl. Nou fè timoun yo pale yo lekòl, y ap pran kredi pou yo. Lè timoun yo gradye, ou konprann, depi nan sizyèm segondè, lè y ap antre nan sizyèm, yo gentan pale l, ekri l kòrèkteman. Lè n ap pale de pale lang nan, se pa tankou jan nou menm Ayisyen nou pale kreyòl, nou pa ekri kreyòl, non. Timoun yo ap pale 4 lang sa yo, ekri l kòrèkteman. Paske lè timoun nan piti, li gen kapasite pou l resevwa. Li pa anyen. Pou timoun, gen timoun nan ti piti ki resevwa, ki gentan pale nenpòt 7 lang. Depi w mete, paske lang nan pa bliye, lang nan ap pi bliye anndan peyi a, epi li menm l ap aprann li lekòl jis pou l ekri l, pale l. Sa vle di ke lè se yon ti Ayisyen sòti, se nan mond lan, se premye nasyon lè l sòti pou l gen 4 lang ke yo rekonèt. Lemonn rekonèt ke l pale lakay li. Ayisyen an, lè l sòti, l parèt yon kote, kite m di w, se pou yo rekonèt ke l pale kat lang. Paske lakay li, li pale kreyòl ki lang ofisyèl nan peyi li, men l pale fransè, l pale anglè, l pale espanyòl. Men an fransè pa ka lang ofisyèl, an fransè pa e lang fransè l ye, nou se Ayisyen, nou pale kreyòl. Nou mande kèlkanswa prezidan Bondye pral mete sou pouvwa a, se pou prezidan sa a li menm, pou li kanpe! Pou l mete kreyòl lang ofisyèl nan Repiblik Dayiti. Ou konprann? Se pou konstitisyon nou an chanje. Pou prezidan an mete grenn sou li. Ou konprann? Nou menm nou pa pral chita ap fè manifestasyon paske se konsa nou ye, n ap tann ni moun nan vini. Epi kou moun nan fin vini, aprè 2, 3 mwa nou nan lari a n ap fè lòbèy. No! Anvan eleksyon fèt nan peyi a se pou konstitisyon peyi a chanje, se pou gen lwa pou moun k ap vòlè, lwa pou moun ki nan peyi a ki pa ayisyen k ap achte tè sou peyi a. Gen anpil lwa ki pou pwoteje tè peyi a paske lòt nasyon se annik rantre vin fè gagòt. Isit Ozetazini menm si w ta achte yon tè se pou w ap peye leta taks sou tè a kòrèkteman forever. E si w pou pa peye taks sou tè a forever, depi se pou yo sezi tè a nan men w. Pou l retounen back vin jwenn leta. Sa leta ameriken an still own tout tè k nan peyi l. Li pa mean nothing pou ou. Menm si w achte yon kay an Ayiti, w achte li, se vre, men se pou w ap peye leta taks sou li forever. Se pou lwa sa yo respekte nan peyi nou. Afen ke pou nou kapab gen yon peyi, pou gouvèneman kapab jwenn lajan sa a, fè pakèt moun gen plizyè kontra, se bagay sa nou vin peye, pale. Yon seri de kontra, kontra ladwàn, kontra èpòt. Kontra sa yo, plizyè lòt kontra enpòtan nan peyi a, kontra telefòn, ou konprann, kontra lopital, kontra inivèsite, bagay sa yo sipoze nan men leta. Ou konprann, sektè prive a gen dwa ap jere ladan yo, ou konprann, e fè lekòl, fè sesi, fè sela, men se leta pou y ap peye. Pakèt kowonpi ki toujou nan tèt pouvwa pou yo demaske yo. Nou bezwen yon prezidan ki sansib ase pou Ayiti, pou l kapab ede Ayiti konprann sa k ap fèt lan. Yon prezidan, se priyè sa nou vin fè nan 3 jou de jèn nan. Nou vin mande Bondye pou l ba nou yon prezidan ki sansib pou Ayiti. Yon prezidan ki renmen Ayiti tankou peyi l. Paske yon peyi pou l mache se de sivilizasyon ki fè yon peyi. Se de ras ekonomik ki kenbe yon peyi. Se pòv la avèk gran nèg lan. Sa vle di ke gran nèg la pou kontinye kreye, paske nan yon peyi fòk gen gran endistri, men se pa nèg tankou m ta kapab di w k ap pran kontra al fè biznis nan lòt peyi pou bay djòb epi vin vann Ayiti pwodwi yo. Non! Paske nou wè ke yo eksplike ke Dimitri li menm ke li te gen kontra pou mete limyè sou peyi an, men nou wè li pa t janm te ka rive mete limyè, nou pa konnen ki pwoblèm, ki sa l t ap konfwonte ki fè ke se konsa l te aji. Paske lè w ap gade nèg yo, ou wè nèg yo sanble se, nèg yo pale kreyòl byen, you know, ou pa wè pou ki rezon pou yo ta chwazi pou yo aji konsa, men ke yo di ke l gon on konpayi balèn, on izin balèn, li gen Santo Domingo, e ou wè kounye a Santo Domingo ap kouri dèyè nèg yo, ou wè sa nan nèt lan, paske sa vle di ke jodi a si an Ayiti l te genyen, bon petèt Ayisyen yo te ka te gentan boule l tou, paske Ayisyen toujou ap boule. Se se jan de bagay sa yo nou vin priye, nou vin mande Bondye pou l mete bon konprann nan pèp lan, paske fòk pèp la konnen ke yo pa ka boule bagay moun fè, paske kèlke ane ki te pase, sou Jovenel Moïse, pase 4 mache te boule, nou boule anpil kawotchou, nou mande Bondye pou Bondye lave kè nou, retire vye espri, vye espri mechan. E manifestasyon sa a ki antre nan kè nou, antre nan lespri nou, espri torture, fè moun abi sa a ki anndan kè nou, Bondye lave kè nou pou l fè nou kite mechan. Se jan de priyè sa yo nou vin fè, nou pa vin priye kont gouvèneman, nou vin mande Bondye gouvèneman sa k pral rantre a, pou l fè on sèl ansanm avèk nou, gouvèneman sa k pral antre a, pou Bondye fè gouvèneman sa renmen Ayiti, pou Bondye fè gouvèneman sa krezi pou Ayiti, pou Bondye fè gouvèneman sa k pral antre a damou Ayiti. Lòske Letènèl va ba nou viktwa sou mechan sa ki di toutotan l vivan Ayiti p ap kanpe a, p ap pase a. Bondye di l pral pase l selon pawòl li. Lòske Bondye fin pase, Bondye di gen lòt nasyon k ap vin remèt nou tout sa yo te pran sou nou. Mèsi Seyè pou bagay ou pral fè. Oh, thank you Jesus. Alelouya. Mèsi Seyè. Bondye di konsa gen lòt nasyon ki pral remèt nou tout sa yo te vòlè. Alelouya, mèsi Seyè. Oh, yo pral remèt nou lajan ke yo te dwe nou. Gen anpil bagay ki pral pase, byeneme, nan kèlke ane ki sot pase a. Bondye mande kretyen yo kòmanse mete nou an akò avèk Bondye. Paske Bondye pral bezwen anpil kretyen pou antre sou Ayiti pou regle pati espirityèl lan. Paske gon pakèt pastè mechan kriminèl ki te sou Ayiti, Letènèl pral mete yo chita. Bondye di sa k pa, sa l pa touye yo, l pral fèmen bouch yo. Paske sa Bondye ap fè an la kounye a la, byeneme, bagay Bondye ap fè pou Ayiti an, si Bondye p ap sèvi avèk moun, se moun ki broken. Bondye ap sèvi avèk yon moun ki remèt lavi l tout bon vre ak Bondye. Li p ap sèvi avèk ankenn mèsenè, li p ap sèvi ankenn avèk aksyonè, li p ap sèvi avèk ankenn vòlè. Li bezwen moun ki lage l tout bon vre. E se poutèt sa nou te vini nan nèt la, tankou nou eksplike ou, ke nou menm lè nou fè 3 jou de jèn sa yo, nou itilize lwil, tankou nou montre ou, ke nou beni kò nou. Ou konprann? Nou montre w plizyè lwil ke nou menm nou genyen, e nou, you know, nou beni kò nou, nou pase lwil yo nan men nou. Alelouya, thank you Jesus. Nou pase lwil yo nan pye nou, paske nou make sure ke ground, kèlkeswa kote nou kanpe, n ap priye, ke pye nou beni. E nou konn mete lwil, nou mete lwil sou lestomak nou, sou rad nou, kòm yon pwoteksyon pou nou fè Bondye konnen ke li kapab yon shield ki kouvri lestomak nou. Nou pase lwil nan zòrèy nou, alelouya, pou nou fè Bondye konnen ke nou vle tande l nan moman de priyè, nan moman de konsekrasyon. E nou mete limyè, nou konn mete lwil nan zye nou, pou nou fè Bondye konnen nou vle wè l. Nou vle wè l nan amou l, nan konpasyon li. Nou vle sanble l. Nou vle sanble l. Nou bezwen karaktè li. Nou bezwen panse li. Nou mete men sou bouch nou tou, afen ke pou Bondye kapab fè nou gras, gen kèk bagay n ap di ki p ap ofende moun, paske konnen nou menm, espesyalman mwen menm, m pa bon menm, byeneme. Paske m se yon Ayisyen ki gen anpil pwoblèm. E you know, lè m gade m wè eta peyi m, m santi m gen anpil m ta di. Men nou mande Bondye pou l kenbe nou, paske nou pa vini pou nou ap voye monte sou lòt frè nou, sou lòt sè nou, sou lòt byeneme yo, ou konprann? Espesyalman politisyen ayisyen yo. Sèl moun nou gen avèk pwoblèm avèk yo se fo pastè yo. Paske yo koz peyi nou ap soufri jodi a. Fo pastè nou yo lage peyi nou nan traka. Fo pastè nou yo koz n ap soufri. Sèvi Bondye m se te toujou pou mwen ak kay mwen. Paske mwen m se yon pwofèt kay mwen. Ou konprann? So, se pou sa m te se toujou gen Jezi, m te m gen Jezi pou m te sèvi l. Ou konprann? Men Bondye di m se pa pou mwen sèlman, men se pou nou menm. Ke pa bliye, nou di w ke nou menm, nou fè sentsèn nou avèk ti dlo. Dlo se lavi, lavi ki sòti nan Jezi. Beni swa Letènèl. Alelouya. Thank you, Jesus. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Oh, alelouya. E nou eksplike w, thank you, Jesus. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Mèsi pou sa ou pral fè pou Ayiti. Mèsi Senyè dèske ou pral antre nan kè gouvèneman ki pral vini sou pouvwa a kounye a. Mèsi Senyè dèske ou gentan mete so w. Mèsi Senyè dèske ou gentan sele. Mèsi Senyè dèske konstitisyon nou pral reveye. Alelouya, thank you Jesus. Mèsi dèske pral gen lwa ki pral pwoteje peyi nou. Mèsi Senyè dèske ou pral antre nan kè pa wa nou yo ki pral pran pozisyon. Oh, gran Bondye, pral gen de lwa ki kouvri enterè peyi a. Paske ou di konsa ke gran Bondye yo p ap vin vòlè enterè nou yo ankò. Yo p ap vin vòlè bagay ke w ap fè pou nou yo ankò. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Mèsi Senyè dèske lang nou pral respekte. Mèsi Senyè dèske ou pral mete kreyòl kòm lang ofisyèl de la Repiblik Dayiti. Mèsi Senyè dèske ou di ou pral fè nou youn nan pi gwo nasyon ki poko janm egziste. Yon nasyon ki pale 4 lang. Nou pral pale anglè, n ap pale kreyòl, n ap pale fransè, n ap pale espanyòl. Kijan nou pral pale lòt 3 lang sa yo? Se paske nan lekòl nou yo, pral gen dèzòm, pral gen dèfanm ki pral rantre, ki pral mande pou yo ranje konstitisyon lekòl yo, pou yo edikasyon nasyonal ranje. Lòske yon lekòl ap fonksyone, depi nan kindègadenn, timoun nou yo ap pran lekòl, ap aprann fransè, y ap aprann kreyòl, anglè. Paske pa bliye lang peyi a gentan ofisyèl lang anglè, kreyòl lan. Sa vle di tout lang nèt, fransè pral tradui pou kreyòl, anglè pral tradui pou kreyòl, espanyòl pral tradui pou kreyòl. Paske nou antoure avèk dominiken k sou kote nou. Nou antoure avèk Kiba k sou kote nou. Nou antoure avèk Ayiti, Amerika k sou kote nou. Epi nou gen Lafrans k ap fè kè nou sote. Nou bezwen 3 a 4 lang sa yo sou peyi nou. Des femmes de Dieu, pou Bondye antre nan kè yo, pou yo defann edikasyon peyi nou. Paske nou gen twòp timoun ki fini lekòl ki pa konn li. Nou gen twòp timoun ann Ayiti ki fini lekòl ki pa pale pyès lang. Lè Ayisyen an vin devan w, ou mande l ki lang li pale, li di w m se pale kreyòl. Lè w ba l yon bout papye, w di l oke, ekri pwoblèm nan la. Li di w li pa ekri kreyòl. Èske w ka ekri fransè? Non, m pa pale fransè. Lòt la menm di w konsa ke wi, mwen menm m pale fransè. Paske m te fin fè klas mwen ann Ayiti. Ou di enben oke, ekri pwoblèm nan la. Woy, m pa ekri fransè. Men se kreyòl m ka konprann. Nou mande Bondye pou li mete ba nou yon lang. Lèske nou rive yon kote pou nou di nou menm nou se Ayisyen ki pale kreyòl. O, menm jan nan tout nèt lè w gen dwa al nan Google w ap wè Haitian Creole. Bondye gentan fè wout pou nou byenneme. Se nou menm ki poko sezi sa Bondye ap fè. Se sèl Ayisyen yo ki gen yon lang yo rele l Haitian Creole. Men nou pa konprann. Paske nou gen New Orleans ki pale kreyòl, nou gen plizyè lòt kote ki pale kreyòl. Men Google make sure l spesifye nou. Alelouya! Alelouya! Google make sure li di nou Haitian Creole. Nou pral transfòme kreyòl sa. Anglè ap tradui anndan kreyòl sa. Espanyòl ap tradui anndan kreyòl la. Afin ke nou se sèl nasyon, di Letènèl, nan 15, 20 tan ki gen pou vini an, ki pale kat lang. Kèlkanswa kote Ayisyen an parèt, se pou l kanpe, pou l kominike avèk èlmi l yo, pou l fè èlmi l yo konnen, mwen se Ayisyen, nan peyi m m pale kreyòl. Créole est la langue officielle de la République d'Haïti. Mais je parle français, m pale espanyòl, m pale anglè. Fò w konnen bagay Bondye ap fè. Bagay Bondye ap fè. Alelouya. Ke Bondye antre nan kè dè fanm, dè zòm pou fight, pou fight pou peyi nou. Nou bezwen moun ki renmen peyi nou, ki pral mete dè lwa pandan ke prezidan sa pral monte, oubyen gouvèneman sa, whatever, moun yo pote vini. Bon, je kò nou, n ap tann kou 2, 3 mwa rive pou n al fè manifestasyon, nou kite pastè malatchong yo. Paske se sa yo bezwen. Yo bezwen yon prezidan vini pou yo ka vin pran pozisyon yo. Paske kounye a yo wè bagay la p ap mache pou yo. Men nou menm kretyen ki te konn ap mache dèyè pastè k ap fè nou fè manifestasyon yo, atansyon! Paske nan sa Bondye pral fè kounye a, si yon kretyen ou pa chèche plan Bondye pou mete men w nan travay Bondye pral fè, ou konprann w ap vin, kòm Bondye pral pete fyèl anpil fo kretyen tou. Paske sa k pral rete yo la, se moun ki pral, nou pral bouke. Nou bouke. Bondye p ap gen kote nan kò nou pou nou pran soufrans. N ap bouke. Sa vle di ke prezidan, moun ki pral monte a whatever tanporè lan, pou l monte nan peyi a, pou l fè yon 3, 4 an nan peyi a, pou refòm peyi a, chanje konstitisyon. Pre eleksyon pa gen dwa fèt san konstitisyon peyi a pa chanje. Nou bezwen konstitisyon peyi a, se sa k refòm sa nou bezwen, konstitisyon peyi a. Nou bezwen lwa pou moun ki nan pouvwa k ap vòlè lajan peyi a. Se bagay sa nou bezwen regle. Nou bezwen nan konstitisyon peyi a pou kreyòl est la langue officielle de la République d'Haïti, epi an menm tan tou fransè, espanyòl, anglè, sa se 4 lang ke Ayisyen an pran, ap pran kòm kredi depi nan kindergarten. E nou bezwen des femmes de Dieu, lòske jan de bagay sa yo vini ki ap fè konpetisyon, ki pou kanpe pou ke lwa sa ka antre anndan konstitisyon an. Èske nou konprann Ayisyen? Bondye pral sèvi avèk plizyè des femmes, des hommes de Dieu. Bondye mande kretyen yo apwente nou, espesyalman dyaspora. Bondye mande w pou pran pozisyon, paske se poutèt sa Bondye te mete w apa. Se botanika, se vye bagay yo kontinye ap fè nan peyi a, men lè w chita se bagay sal sa yo w ap fè nan yon peyi. Men se malediksyon, menm malediksyon k mete Ayiti ap soufri a, se li ankò. Epi lè fini tou nou bezwen dèzòm, youn nan bagay Bondye te pale, nou bezwen dèzòm ki pral pran dè, ki pral mete lwa sou ougan yo. Nou bezwen lwa sou ougan yo. Ougan k ap fè malfetè, gen yon seri de bagay depi w ap pratike yo nan peyi a, ou konprann w ap fè malfetè, w ap voye maladi sou moun, mete demon sou tèt moun, wi yo gen dwa arete w. Nou bezwen lwa sa yo. Paske nou pa di yon moun pa fo pwofèt, nou pa di w pa pratike ougan, nou pa vin kont relijyon, paske relijyon te toujou egziste. Christianity se yon relijyon li ye. Ougan, manbo, nou pa ka di yo konsa ke pou nou retire yo, pou nou tiye yo, non. Yo, si se, paske se son mank de fòmasyon ki fè yon manbo manbo. Son mank de fòmasyon paske manbo a li menm se pwisans l ap chèche, l ap chèche verite, l ap chèche verite, l ap chèche kreyatè a, l ap chèche moun ki vrèman vre, ki responsab li. Son mank de koneksyon, men si pastè yo t ap fè yon bon travay, yo t ap pwomote Jezi, yo te fè Jezi est le center, yo te montre Jezi, yo te ka mennen Jezi sou sèn pou ougan an te kapab wè Jezi. Sa Jezi kapab fè, pou manbo a te ka wè jan Jezi gen pouvwa, pou lòt masonlòj te ka wè jan, maybe yo te ka pran Jezi, paske gen moun ki masonlòj, dyab ap anmède li. Se paske l pa ka, e paske l konnen si l kite dyab la, li p ap gen lapè. Paske l konnen l angaje. So l oblije rete la, l ap sèvi dyab la, men e pa lapè l gen, e pa kontan l kontan non. Men si te gen yon bon pastè tout bon vre, yon bon sèvitè Bondye ki te gen onksyon sou li, l t ap ede l priye. Li konnen tout bon vre l te delivre anba dyab sa, kite m di w, kote l pran Jezi fòs sa, l pa t ap janm tounen. E di nou bezwen des femmes, des hommes pou Bondye kapab sèvi avèk des hommes pou vin mete onksyon, mete le Saint-Esprit de Dieu nan lavi nou menm, nan lavi pastè yo. Paske legliz pa ka mache san le Saint-Esprit de Dieu, se sa k fè legliz lan endike. kab jodi an. Jezi pa center legliz lan. Lòske Jezi se center legliz la, il est le roi des rois, le seigneur des seigneurs, prêtre des prêtres. Lòske se center legliz lan, kounye a Jezi ap fè mirak, Jezi ap geri, Jezi ap bagay. Sa vle di ke bagay yo pa ka menm jan ankò. Byeneme, se konsa li ye, byeneme. Afen ke pou peyi nou kapab. Se tout jan de bagay so Bondye ap mande, se yo nou t ap pwofetize sou yo nan 3 jou de jèn sa a. Se bagay so nou t ap mande Bondye, fanm, des hommes de Dieu, au service de travay Bondye, bagay ke Bondye pral fè. Ke ou menm ki te pase sou paj lan, ki te wè paj lan, ou menm ki pral gen chans pou wè videyo sa, kite m di w konekte w avèk Bondye. Anvan ke nou ale, ke pa bliye, nou di w konsa ke, men lenn nou, nou priye sou lenn nou, se tout bagay sa yo nou t ap mande, mande Bondye pou prezidan ki pral monte a, gouvèneman ki pral monte an, pou afè ke li menm pou lenn sa, pou l kapab mete a bon avantaj pou nou. Nou bezwen lwa kontre tout mechan, ou konprann, ki konprann ke yo ka vin nan pouvwa pou yo vin vòlè. Epi nou bezwen pou gouvèneman nou respekte. Se sa k fè nou mande pou konstitisyon, pou Bondye rantre nan konstitisyon nou, afin ke prezidan sa k pral antre a pou l gen bon kè, pou l kapab konprann kisa nou genyen. O, nou pral fè se, nou di Bondye mèsi dèske se li menm ki pral reponn priyè nou. Mèsi Bondye, mèsi dèske ougan pa pral fè malfetè ankò sou peyi an. Yo pral kòmanse rantre kò yo nan Jezi pou nou kapab chanje tout bagay. Byeneme, seremoni Sentsèn nou, li sòti nan Matye 26, gen plizyè lòt pasaj ke nou menm nou konn li, men pa bliye, seremoni Sentsèn, li mete w an amoni avèk legliz ou, an amoni avèk gwoup kote nou ye ansanm nan, an amoni avèk e pati ke bagay, paske ou pa oblije gen yon legliz, ou gen dwa fè yon gwoup lakay, yon gwoup kretyen, nou reyini, nou met 10 nou, nou 15 nou, nou gen yon jou nou reyini, nou share lapawòl. Men lè w ap fè gwoup la, ou pa pran pòz tankou menm se ou menm ki sèl wa. Paske kite m di w, yon bon kretyen collect talan. Yon vrè kretyen, ou collect anointing. Paske kite m di w, yon moun gen dwa vin nan gwoup ou la. Moun sa, li gen dwa, kite m di w, li gon bagay nan li menm ou ka use. Dèfwa se pou kite moun, tout moun gen l'art de parler, lè w ap fè yon sijè, ou konprann, pa gen foli pastè, se sa k fè nou pa ka grandi, ou konprann. Gon seri de moun ki gen foli, yo bezwen foli pa, non, ou pa prale pyès kote, w ap gaspiye tan, w ap toujou jwenn djèdjè egare ki vin chita anba w. Men djèdjè egare sa yo menm, yo vin pran pou bagay, men kou zye ouvè, premye moun yo voye jete se ou menm. Paske, don kretyen an menm. Kretyen an, aprè l fin asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, aprè 3 mwa, li sipoze yon kretyen sanntifye ki deja prè pou lead nenpòt lòt kretyen ki vini nan ministè a. Sa vle di ke si kretyen an poko gen talan pou l fè sa, sa vle di ke w p ap fè yon bon djòb. Depi w wè kretyen an pa ka konvèti moun, priye pou moun, konvèti moun, fè yo asepte Jezi, konvenk yo pou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo, tankou kite m di w, w p ap fè yon bon djòb. Sa vle di ke lòske ou ouvè gwoup la, ou pa pral pran pòz ou menm se ou k pastè, se ou k gwo gwo chèf nan gwoup la, non. W ap fè gwoup la yon sòt de collective. Ou bay a kretyen yo access pou yo priye, pou yo pale, pou yo share, ou konprann ke si Bondye mete yon pawòl nan kè. Espesyalman si Bondye di yon pawòl, se pa sèlman pou y ap vin ba w temwayaj. Temwayaj la se yon lòt bagay li ye. Men kite m di w, si Bondye mete yon bagay nan kè yo, se pou yo share li avèk gwoup la. Hallelujah. Thank you, Jesus. You know? So, bagay, se bagay sa ki grandi moun nan Bondye. Paske Bondye se yon Bondye kolektif li ye. Se sa k fè li bay des dons avèk apot, evanjelis, pwofèt, pastè e teacher. Pa tande konbyen l bay don a tout moun sa. Sa vle di ke chak moun yo, e si w ale pi lwen, w ap jwenn elder, ou konprann, w ap jwenn deacon, ou konprann, e w ap jwenn granmè Timote, w ap jwenn manman Timote, ou jwenn Timote, tout sa yo se don k t ap transfere. Timote, don k te sou Timote a, se menm don l te, granmè l te pase bay manman, manman pase bay Timote. Sa vle di ke lè yon kretyen kanpe, kite m di w gen kichòy nan kretyen. Kretyen pa vin legliz pou vin fè ekip, ni kretyen pa vin legliz pou vin sipòte nothing. Se yon mantalite nou bezwen retire nan nou. Trè pwochènman, maybe m ka vin pale sou sa pou w ka konprann kijan ou menm si w bezwen fè yon gwoup. Ede m priye afin ke tout sa sekrè Bondye ban mwen, mwen kapab vin share yo. Ou menm ki kretyen ki bezwen ouvè yon gwoup lakay ou, a ki mantalite pou ouvè li. Premye, youn nan pi gwo sekrè m ba ou, ou se yon collective. W ap collective talan pou Bondye. Sa vle di ke w dwe respekte chak grenn moun ki vin nan gwoup ou. Li pa vin nan gwoup ou pou l sipòte w. Si tout bon vre se Bondye w ap sèvi nan gwoup lan, pa gen moun ki vin sipòte w. Bon, si Bondye ap kreye yon bagay, l ap kreye l pou li menm. Si Bondye ap kreye yon ami nan gwoup la, l ap kreye ami an pou li. Si Bondye ap fè yon bagay nan gwoup la, l ap fè l pou li, li p ap fè l pou ou. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen menm si se te mwen m pa t ap janm vini la. Paske mwen menm m se yon kretyen k ap sèvi Bondye, m gon relasyon ak Bondye. E lè m di w m gon relasyon ak Bondye a, m ap sèvi Bondye vivan m nan. Mwen renmen l, li renmen m, m se yon pitit pou li, l se yon papa pou mwen. M pa kache di w sa, tout bagay mwen nan men l. Lavi m nan men l, lavi pitit mwen nan men l, kite m di w m ap byen pase nan Jezi. Lòt bagay Bondye poko pa fè pou mwen yo, se paske l wè m poko gen kapasite pou yo. Men apre sa, Bondye beni m deja, l beni m, li beni m, li beni m, m fè sa m vle sou latè. M al kote m vle, m pa janm gen pàn lajan. Nan non Jezi. Bagay m bezwen Bondye fè pou mwen yo, l poko fè yo pou mwen, Bondye di m se paske kapasite m twò pò. Pò ki vle di mantalite m poko straight up nan Bondye. Se sa k fè l poko fè sa l di m fè a. Men plan vizyon l genyen an, se li l ladan l li rele m. E se sa k fè m ap ranje kò m pou Bondye kapab chwazi m. Konte m pami moun ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami moun sove, alelouya. Konte m ladan. Lè ou chwazi moun ki pou Jezi, konte m ladan. Wa, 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 wi. Wa, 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 wi. Konte m ladan. Konte m pami wa ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami moun sove, alelouya. Konte m, alelouya. Ladan, thank you, Jesus. Konte m, Jezi, konte m. Alelouya, si Bondye pa konte w, ou menm ki bati, kèlswa sa w bati a, ou bati l anven. Anven, solèy la kouche. Anven, solèy la leve. San Letènèl, di Letènèl. Mèsi, Senyè. Pa bliye nou pral pran Sentsèn. Tankou nou di w, ou ka itilize Matye 26, ki senbolize san Jezi. Nan lanwit, anvan Jezi te mouri, li te chita avèk dout disip li yo. Li te fè ti seremoni sa. Li di an memwa de li menm. Sa nou fè nou sonje gen yon Jezi. Se sa se l ap fè wi. Li fè nou sonje Bondye, Jezi egziste. Gon jou l te vin sou latè, li te mache. Ki sa Jezi ye? Jezi se lapawòl, se lè w gen relasyon avèk li. Nan lapawòl. Kilès ki voye Jezi? Se Bondye ki voye Jezi. Kilès Bondye a ye? Bondye li menm li se kò envizib pawòl la. Sa vle di ke pawòl la te toujou pou Bondye. Bondye kreye pawòl la depi lè l t ap li ansanm ak, pandan li menm pitit li te ansanm avèk li. Men, piske l wè pawòl la t ap fè fayit akoz de fo frè, fo sè, paske nan tan sa a, lè Bondye te voye pawòl la, pa bliye, te gen yon pakèt Sadiseyen yo, pakèt skrib yo ki t ap preche levanjil, pawòl la. Men Bondye wè pawòl la t ap fè fayit. Li wè pawòl la te nan tèt chaje, men kounye a l voye pawòl la vin mache sou latè. Jodi an pawòl la vini, men se konsa tou nou wè fo frè, fo pastè, fo pwofèt, fo apostle, yo pran pawòl la ankò y ap fè l fè tenten. Menm tan ankò, se sa k fè nan tan sa a, te gon pwoblèm konsa, lè Letènèl te rele Ezayi, levanjil te gentan ap preche. Li rele Ezayi. Li di, ki moun ki vle ale pou mwen? Nan tan Jezi, li di menm bagay la, ki moun ki vle ale mwen? Ezayi. Li mande ki moun ki vle ale mwen? Ezayi vini, li preche, li fè konnen de Jezi. Lè Jezi vini, li Jezi di konsa, Papa, voye m ankò. Jezi vini kounye a, li fè nou konnen de Papa a, ki pawòl la. Kounye a, san sa a, se san kò l. Lè nou bwè l, lòske w kwè tout bon vre se san kò Jezi w bwè. Kite m di w, maladi, tèt chaje, pèsekisyon, rankin, ògèy, ipokrizi, foli pastè, foli pwofèt, foli sè, foli frè, tout ap sòti nan ou. W ap vin gen inite, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. W ap vin fè yon sèl avèk li, ansanm avèk frè w, avèk sè w. Paske se sa li, ou pwouve ke ou fè, ou ap bwè san Jezi nan linite. N ap bwè ansanm. Anvan nou bwè, n ap manje. Pen an ki senbolize kò Jezi. Sa vle di ke ou dakò ke kò sa, ou manje l, ou bwè l nan inite ak Papa ak Pitit la, e Lespri Sen an. N ap manje kò a ansanm pou l geri tout sa k broken heart ki nan nou menm. Pou l geri ipokrizi k nan nou menm. Pou l retire la, ba nou lapè. Mèsi Senyè, pou l ba nou lajwa. Pou l ba nou kè kontan. Thank you, Jesus. Lave nou, sanktifye nou. Thank you, Jesus. Paske Jezi se lapè, Jezi se lajwa, Jezi se la sanktifikasyon. M pa ka manje kò Jezi pou m ap fè tout vye bagay, m ap rayi sè m, m ap fè konplo pou malè rive l, m ap fè konplo avèk lòt moun pou fè malè rive l, pou tiye l. Li p ap itil mwen anyen. Paske lè w fè konplo avèk moun pou touye w, pou tiye lòt moun, yo pral tiye w tou. O, fè m gras, Papa, pou m yon bon moun. Fè nou gras, Papa, pou nou yon bon moun, pou nou bon Ayisyen ki onèt, pou nou kapab sèvi w. Men san an ki te vèse pou nou sur le bois du Calvaire. Tout bagay fini. M pa gen ankenn chay sou do m. Malediksyon ki te repoze sou mwen an, li repoze sou li. Se pa san sa a mwen jwenn lavi. San sa a minen yon pakèt bagay nan lavi m. Paske san sa a sove m. San sa a sanntifye m. San sa a ap rejenere m. San sa a ap retire tout tèt chaje nan mwen. Lè m bwè l, m pa menm moun nan ankò. Paske m se yon moun nouvo pou Kris. Paske m vin fè yon sèl ak Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Ann nou bwè ansanm. Thank you, Jesus. Oh my God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pa bliye pran lwil ou. Pa bliye. Mete lwil lan toujou, jan m di w nan nan men w, afin ke tout sa w manyen, tout kote w pase men w beni. Pase l nan pye w afin ke kote w ap priye a, pozisyon sa toujou bagay, epi mete li. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, se te sèvant ou, Pastè Elda pa la gras. Aprè jodi a, n ap wè nan, maybe yon lòt fwa ankò, n ap wè. Mèsi pou menm ki te gade nou, mèsi pou menm ki te share li, you know. Ke Bondye beni w. Kite m di w, sèvant sèvitè Bondye, follow paj la. Byeneme follow paj la, follow paj la. Paj sa se pa w, paj pa w li ye. Bondye vle fè gran bagay pou ou. Bondye vle fè gran bagay, kwè m si w vle byeneme, Bondye vle fè gran bagay pou ou nan paj sa. Alelouya. Mèsi Seyè pou sa w pral fè. Oh! Mèsi Jezi. Mwen menm mwen wè gran bagay. Ou menm ou wè l piti, mwen menm mwen wè gran. Paske moun ki kanpe dèyè m nan, se Jezi de Nazarèt. Se pa menm ti mèsenè ki te konn vini eskalade nou yo. Jezi gen gwo plan, l gen gran vizyon pou pitit li, di Letènèl. Alelouya. Bondye di, ki moun ki vle ale pou mwen? Ezayi di, envoie-moi, Seigneur. Èske w vle ale pou Bondye? Èske w dakò pou ale pou Bondye? Enben, si w vle ale pou Bondye, remèt lavi w ak Bondye. Ou menm ki te gade paj la, ki pa gen Jezi nan lavi w, asepte Jezi kounye a la. E si w pa gen yon pastè, w pa gen yon kote, m ap ba ou l. Repete ansanm avèk nou, Senyè Jezi, mèsi Senyè dèske w vini nan lavi m. Mèsi Senyè dèske w asepte m. Mèsi Senyè dèske m te atire a papa w. Mèsi Senyè dèske kounye a la w abite nan mwen menm. Ou vin fè yon sèl avèk mwen. Mèsi Senyè dèske mwen resevwa w. Mèsi Senyè dèske w ap transfòme lavi m, w ap transfòme kè m, w ap transfòme panse mwen. W ap transfòme jan m aji, jan m panse. M p ap janm menm moun nan ankò. M ap vin yon lòt moun nouvo paske m gen Jezi nan lavi m. Apati de jodi a, Jezi nan lavi m. Mèsi Senyè, paske w se Bondye m. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye sanntifye w. Thank you, resevwa Jezi e kontinye fè wout ou, chache yon legliz ou mache. E si w pa gen yon legliz, pran trè pwochènman, n ap gen opòtinite pou nou ba w plis, kijan ke ou menm ou kapab sèvi, kijan Bondye kapab fè gran bagay nan lavi w. Byeneme, Bondye beni w, ede nou priye afin ke travay la kapab avanse vè lavan. Shalom, shalom. Anyen pa manke. Anyen pa kraze, anyen pa vòlè, di Letènèl.